127 fransè. An sali, an sali, an avan, se le jou etènèl. Oh wi Senyè, wi Senyè, malgre loraj e malgre lanwi, nou voulon, nou voulon prendre courage, fort de ton appui. Ou menm ki te gen ofrann ou te prepare pou Lesenyè, ou kapab vin depoze l pandan n ap chante kantik la, ou kapab vin depoze l. Vin depoze, vin depoze. Nous voulons prendre courage, fort de ton appui. Joyeux, plein d'assurance. E nou kòmanse. Wi, Senyè. Wi, Senyè, malgre loraj e malgre lanwi, ay, nous voulons prendre courage, fort de ton appui, et joyeux, et joyeux, plein d'assurance, nous avancer vers le ciel, en salut, en salut, en avant, c'est le jour éternel. Papa, en saluant, en saluant, en Papa, en saluant, en saluant, c'est le jour éternel. Papa, en saluant, en saluant, avant, c'est le jour éternel. Konbyen moun ki pral kanpe kòm de sòlda pou yo salye towo a, pou yo salye mèt la? Salut, avant, c'est le jour éternel. N ava kanpe kòm de sòlda, kòm de ewo. Alelouya! Salut, avant, c'est le bon et fidèle serviteur. Rentrez dans la joie de ton maître. En saluant, avant, c'est le jour éternel. Bon et fidèle serviteur, rentrez dans la joie de ton maître. Oui, avant, c'est le jour éternel. Papa, en saluant, en saluant, avant, c'est le jour éternel. Papa, en saluant, en saluant. On va saluer à l'avance le jour éternel. Se yon sèl jou k ap dire tout letènite. Se yon sèl jou ki p ap janm fini. Yon jou kote p ap gen tenèb ankò, p ap gen fènwa ankò. Nou p ap wè maladi, nou p ap wè kansè, nou p ap wè lopital, nou p ap wè prizon, nou p ap wè lanmò, nou p ap wè les choses ténébreuses de ce monde. C'est le jour éternel. Seigneur, en saluant, en saluant, avant, jour éternel. Men m wè ou fas a fas, ay, lè m wè ou fas a fas. M a di mèsi, m a di ou mèsi pou tout gras. Lè m wè ou fas a fas, e lè m wè, lè m wè ou fas a fas. E se lè m wè, wi, ha, lè m wè ou fas a fas. M a di mèsi, m a di ou mèsi pou tout gras. Lè m wè ou fas a fas. Lè m wè, lè m wè ou. Resevwa l'étoile brillante du matin. Recevez l'étoile brillante du matin. L'étoile brillante du matin. L'étoile brillante du matin. Recevez l'étoile brillante du matin. Mèsi pou tout gras. Lè m wè ou fas a fas. Ah, lè m wè, lè m wè ou fas a fas. Alelouya. Lè m wè ou fas a fas. M ava desann, m a di. pou l leve nan kè w. L'étoile du matin va leve nan kè w nan jou sa. Ou menm ki nan pwoblèm, ou menm ki nan difikilte, tout traka, tout kalamite va fini. Lè m wè w fas a fas, fò m di w mèsi. M ap di w mèsi. M ap di w mèsi pou tout gras. Lè m wè ou fas a fas. Lè m wè, lè m wè ou fas a fas. Lè m wè ou fas a fas. M ap di mèsi, m ap di ou mèsi. Resevwa, recevez le feu, le feu de l'enlèvement. Dife k fè moun anlve a. Dife k fè moun monte a. Resevwa gras pou anlve. Resevwa gras pou anlve. Gras ki fè moun monte a. Gras ki fè moun monte a. Gras ki fè moun, amèn, amèn, amèn. Ki fè moun monte nan syèl la. Resevwa feu. Dife nan lespri w. Dife nan nanm ou. Dife anndan w. Amèn, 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 amèn. Se pou w wè l fas a fas. Leve men w anlè. Alelouya. Oh, alelouya. Ou mèt kite men anlè. Kite men anlè, kite men anlè. Kite men anlè. Kite men anlè. Ou menm ki santi w manke fòs. Ou santi w manke kouraj pou fè levanjil. Ou santi w manke gras. Ou santi w pa ka fè levanjil. Ou santi w anvi chite. Ou mèt leve men w anlè. Alelouya. Alelouya. Ah! Lè w wè l fas a fas, mande Bondye, alelouya, ke Lespri de Dye ba w fòs pandan men w anlè a, ke kèlke choz travèse w, ke kèlke choz travèse lespri w, ke kèlke choz travèse w, ke kèlke choz travèse w, ke pwisans la travèse w, le onksyon anlèvman, onksyon k fè moun rayi salte, onksyon k fè moun rayi peche, onksyon k fè moun monte a. Alelouya. Ou fas a fas. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Lè m wè ou fas a fas. Alléluia. Yahweh. Merci Seigneur. Gloire à Jésus. Merci Jésus. Yo pale de istwa yon dam ki fèt avèg. Manmzèl te ne avèg. Manmzèl fè tout vi l avèg, men se te yon sèvant de Dye. Yon dam ke Bondye enspire anpil. E majorite nan kantik n ap chante nan Chant d'Espérance yo, se li menm ki ekri yo. Anpil ladan yo. E gen yon sèvitè ki poze l yon kesyon, èske l pa santi l gen pwoblèm avèk avèg piske l ap sèvi Bondye epi pou l avèg konsa? Kòman jan Bondye renmen l, jan l ap chante Bondye renmen l, kòman fè? Èske l santi l alèz pou l fè tout vi l avèg? Dam nan reponn, li di konsa, mwen di Bondye mèsi paske m avèg. Paske zye m fèmen, m pa wè tout salte, tout bagay k ap fèt nan mond sa. Men l di, lè zye m va ouvri, premye figi m a wè devan m, se figi de Jezi Kris m a wè. M pa gen pwoblèm pou zye m fèmen nan mond sa. Men m konnen dan letènite zye m genyen pou l ouvri. E premye moun ke m a va wè, se l'homme de Galilée, l'homme de souffrance, l'homme de douleur, celui qui a été brisé pour nos péchés. L'agneau qui a été immolé, celui qui est digne de recevoir la puissance, la richesse, la sagesse, l'honneur, la gloire et la louange. Se li menm ke n a va wè. Sit down, sit down. Alléluia. Gloire à Jésus. Tan an pa anpil nan men nou, kanmenm. Ann ale. La grande tribulation, le retour glorieux de Jésus-Christ et le millénium. E Piske bòdè Mardochée sot pale nou de l'enlèvement de l'église, e li fè yon bèl pwen kote li esplike nou ke e les fêtes, les sept fêtes juives ki te genyen nan Ansyen Testaman an, si w ap gade sèt fèt sa yo, mes frères et sœurs, se le ministère de Jésus-Christ ki vin akonpli yo. Fèt pen san leven, li menm ki se te pen san leven ankò, Jésus-Christ, ki san peche, pa vre? Fèt Pak, menm jou Pak la menm ankò, li menm ankò, ou pral wè ki pral mouri, pa vre? Lè menm yo konn ofri sakrifis nan tanp la a Jérusalem, se nan lè a egzakteman Jezi Kris mouri. Apre sa, ou pral jwenn fèt de la Pentecôte yo konn fete. nan Ansyen Testaman an, apre 50 jou, ou pral wè osi Lapannkot pral desann. Dènye fèt ki rete kounye a, se la fête des trompettes. Fòk ministè de Jésus-Christ vin akonpli fèt sa a tou. Twa premye fèt yo, oubyen kat premye fèt yo, yo akonpli deja. La fête des trompettes, se li menm kounye a Jezi Kris ap genyen pou l vin akonpli. Se sa k fè m p ap tann fèt Pak k ap fete tradisyonèlman nan legliz, men sa m ap tann, m ap tann fête des trompettes. E le ministère de Jésus-Christ genyen pou l vin akonpli fèt sa. Mentnan, e nou konnen ke nou te pale de yon fim ke nou genyen pou nou te play, men tan an l ap ba nou defo, mwen panse n ap jwe mòso ladan l alafen pou moun ki kapab, non, paske nou santi nou, li sou YouTube tou, n ap ba ou non an, ou menm ou kapab al chèche l tou, ou kapab gade l, men n ap jwe mòso pou li. Paske nou santi Lespri de Dye mande nou, li di nou travay li voye nou fè a, pou nou fè l. Li pa voye nou pou nou vin jwe fim sèlman, se pou nou fè mesaj la pase. Paske se koupe m ta pral koupe nan PowerPoint la pou m pase li, men m santi fòk nou fè mesaj la pase, lansèyman. Travay la pa depan de nou, li depan de mèt travay la ki voye nou vin fè l la. N ap ba w yon mòso ladan l, epi ou menm kounye a, n ap ba w non an, ou pral sou YouTube, ou kapab gade rès la. Oke? Se, oke. An non, nou pral derape. Ah. Tablèt la ban m pwoblèm. La grande tribulation et le retour glorieux de Jésus-Christ. Ou kapab play, jwe, next slide, please. Ok. E nou konnen ke, piske apre legliz otomatikman fin anlve, nou pral genyen, yo pral debouche sou sa ki pral rele grande tribulation. E mes frères et sœurs, gen anpil, li trè trè kontwovèse. Gen moun ki pre-tribilasyonès, yo tou, yo panse ke legliz ap leve avan, jan ap anlve avan, jan bwòdè Madoche te di la, gen moun ki di se nan mitan, gen moun ki di se apre grande tribulation an. Ok? Men tout Labib montre nou ke Dye pa janm jije jis avèk mechan. Dye pa janm kite jis la pase anba menm fleo avèk mechan. Ke se swa le tan de Noye, durant le déluge, ke se swa le tan de Sodòm e Gomò, yo retire lo avan yo jije Sodòm ak Gomò, ke se swa lòt vèsè ke nou jwenn plizyè kote nan Labib ki montre donk ke jis la, li pa ka pase nan menm sò avèk mechan an. Mentnan, e piske nou nan yon tan ki trè difisil, nou nan yon tan ki trè difisil, w ap wè kote gen tout pwoblèm nan mond la, jan nou t ap montre w nan premye jou konferans la. Lemond, nou di nou ke lemond ap tann yon moun ki pou vin ede yo. Malgre ou ta wè gouvènman ap ba nou tout sòt despwa ke sa pral amelyore, sa pral chanje, men an reyalite pa gen anyen k ap chanje, les choses vont de mal en pire. Les choses vont s'empirer. Se sa. Paske Labib montre nou ke la fin des temps se pa yon tan k ap fasil li ye pou limanite. E mentnan, se youn nan bagay ke kounye a w ap wè ke lòm ap chèche pè e sekirite. E se sa w ap wè k manke nan mond la. Nou gen tout teknoloji, nou gen tout tablèt, smartphone, chak ane n ap voye tout sòt de device, pa vre? Men le pwoblèm, le mond aktyèlman gen yon pwoblèm pè e sekirite. E se sa, se de la, mes frères et sœurs, gen yon nonm ki pral parèt, ki pral ofri sa. Pou yon ti bout tan ki pa twò long, ke lemonn antye pral aplodi l, epi se la ke yo pral tonbe. Anba le gouvernement de l'Antichrist. Gade byen nan 1 Thessaloniciens 5, le verset 3. Jan apot Pòl di l. Li di, quand les hommes diront paix et sûreté, sûreté an fransè se menm mo pou sécurité, quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra, comme les douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte, et ils n'en échappent point. Ici, c'est la grande tribulation, mes frères et sœurs. Apot, mèsi, brother Ricardo. Ici, c'est la grande tribulation ke apot Pòl ap pale. Mond la, misye ap parèt, epi pè ke misye pral ofri a, kounye a tout moun ap di, waw, se lidè sa ke nou t ap tann nan, se òm elokan sa nou t ap tann nan, se òm sa ki te ka rezoud konfli antre Izrayèl avèk lè peyi arab, se nèg sa ke nou t ap tann nan. L ap di finalman, yo jwenn lapè e lasekirite. Ebyen, se la a kounye a, foup, nan lòt 3 zan k pral vini yo, edmi yo, Epi yo di w, une ruine soudaine pral siprann yo. Menm jan, doulè pral siprann yon fanm ki gen pitit nan vant li, epi kounye a, li di yo p ap kapab echape. Jwe next slide pou nou, n ap wè egzakteman sa m ap di an. Majorite lidè, next slide please. Tout lidè nan mond la, w ap wè y ap pale de yon sèl koze. Next. Yeah, play the video. Let's see. Ok? Sa se tout diskou nèg yo, w ap wè, tout nèg yo nèt pale de menm bagay la. No sound? Ok. Ou ka monte volim nan, silteplè? Back, rekòmanse, rekòmanse videyo a, please. Rekòmanse l. Ok, cool. Li pa long anpil, nou kap gentan gade l. Apèn 2 minit. With its wonderful science and technology and art and culture and music and innovation and creativity, to live in peace. And security. Peace and security. Ok? Tout nèg ap pale de menm bagay la. Peace and security. Sa se vèsè nou t ap pale a. People of Israel and the Palestinians are living side by side in peace and security. Ok? Side by side in peace and security. Ay premye minis Izrayèl la. In which both the Israeli people and the Palestinian people can live in peace and security. Two states for two peoples living side by side in peace and security. They can live side by side in peace and security. Peace and security. Sa se Mahmoud Ahmadinejad, yon ansyen prezidan Iran. Peace and security. Ok? Ok. You can go to the next. M panse sa ase, sa sifi, se pa vre? Èske nou wè? Sa se sa ke mond lan ap chèche. E nan tout diskou nèg yo, se pou Izrayèl avèk Palestin ap viv side by side in peace and security. Ok? E se sa, misye, li menm l ap vin ofri yo. Mentnan, gade sa apot Pòl di. Apparition de l'homme du péché, ki sa lantikris toujou, pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ et notre réunion avec lui, nous vous prions, frères, de ne pas vous laisser facilement ébranler dans votre bon sens et de ne pas vous laisser troubler par quelque inspiration, soit quelque parole ou quelque lettre qu'on dirait venir de nous, comme si le jour du Seigneur était déjà là. Tande. Gen l'enlèvement de l'église, gen le jour du Seigneur. Se de bagay diferan. Genyen le retour de Jésus-Christ. Le jour du Seigneur, c'est la grande tribulation li ye, mes frères et sœurs. E l di jou sa, si w ale nan Joël, li di jou sa, se yon jou k ap ténébreux, solèy, lalin ap chanje an san, pa vre? Se le jour du Seigneur. Il dit que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie, c'est-à-dire déviation, moun k ap abandone lafwa, fòk sa rive oparavan. Sa se avèk legliz l ap pale. Et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. L'adversaire qui s'élève, c'est l'antichrist, qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu ou de ce qu'on adore, jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu, se proclamant lui-même Dieu. Li pral chita dans le temple de Dieu, e nou pral wè pi devan ansanm avèk ou, twazyèm tanp la, a Jérusalem. Li pral pwoklame tèt li, se li menm ki se Dye. Next. Next slide. L'homme du péché. Ok? E ki se òm sa, ki se li menm ke nou pral montre w pi devan, nan rejyon kote Daniel wè, nou te montre w rejyon kote fo pwofèt la sòti, men nou te montre w zòn kote antikris la ap sòti. Men nou pral wè plis espesifik pi devan nan ki egzakteman teritwa ke Labib pale ke l'homme du péché ke li menm li pral sòti. Next. L'apparition de l'homme du péché. Li di, hein? Ne vous souvenez pas que je vous disais ces choses lorsque j'étais encore avec vous. Apot Pòl k ap pale. Et maintenant, vous savez ce qui le retient, afin qu'il ne paraisse qu'en son temps. Li gon bagay ki rete antikris la pou l kapab parèt nan tan pa l la. Li kontinye, li di, car le mystère de l'iniquité agit déjà, il faut seulement celui qui le retient encore ait disparu. Pou moun k ap di legliz p ap anlve avan grande tribulation. Kiyès ki li di, moun li di ki retient antikris la, kiyès li ye? Afin que, tande wi, gade byen, car le mystère de l'iniquité agit déjà, il faut que seulement ce qui le retient ait disparu. C'est pour cela yo pral rapòte des disparitions des millions de gens sur la terre, ki se l'enlèvement de l'église. Epi se lè yo fin disparèt, ebyen l'homme du péché li pral kapab manifeste plènman sur la terre. Paske les ténèbres yo pa ka koabite avèk la lumière. Et l'enlèvement de l'église, mes frères et sœurs, lè legliz fin anlve, latè pral deveni tohu bohu. Menm jan li te ye otan nan Jenèz premye, enfòm e vid. Paske legliz se la lumière du monde, legliz se le sel de la terre. Imedyatman legliz fin anlve, mes frères et sœurs, latè ap vin enfòm e vid. Les puissances des ténèbres ap ka fè sa yo vle. Aktyèlman, yon demon pa ka rantre pou l soufle tou fè sa l vle ansanm avèk ou, li pa ka manifeste vizibleman, paske legliz sur la terre. Men ou pral wè pi devan nan grande tribulation an, la Bible di ke yo ouvri pwi labim nan, gen de demon ki monte kòm de sotrèl ki monte sur la terre. Tèt yo tankou de cheval, ke yo tankou skòpyon, pou yo pèsekite lèzòm sur la terre. L'apparition de cet impie se fera par la puissance de Satan avec toutes sortes de miracles, signes et prodiges mensongers. Avec toutes les séductions de l'iniquité pour ceux qui périssent, pou moun ki dwe ale à la perdition. Parce qu'ils n'ont pas reçu, moun sa yo pa resevwa l'amour de la vérité. Ah, si m byen konprann, moun sa yo te tande laverite. Men pwoblèm, yo pa t resevwa l'amour de la vérité pour être sauvé. As-tu reçu l'amour de la vérité pour être sauvé? Kounye a, w ap wè legliz, kretyen rayi predikatè. Depi w predikatè, anpil, yo pa twò twò kole sou ou. Ou pa ka zanmi twòp moun. Wi, anpil, anpil, anpil fwa. Ou ka menm kwaze avèk moun nan nan sipèmache la, tankou se yon moun li pase tèt li dwat, li fè tankou l pa wè w. Poutèt sa, akoz de sa, akoz ils ont la haine pour la vérité. Et nous ne nous prêchons pas nous-mêmes, nous prêchons Christ, Christ crucifié. Gade byen. Puiske yo pa t resevwa l'amour de la vérité pour être sauvé, kisa Dye li menm li pral fè? Paske Dye gen yon prensip lakay li. Yon moun, si se nan wout lanfè ou vle ale, l ap bourade w pou fè w al nan lanfè a. Li di sa l pral fè? Li di konsa, aussi Dieu leur enverra une puissance d'égarement pour qu'ils croient au mensonge de l'antichrist. Dye menm, tande mes frères et sœurs, lè Dye di l ap voye yon puissance d'égarement sou ou, ou pa ka di wi, nan grande tribulation m ap sove, m ap sesi, m ap sela, m ap fè yon jan, m p ap pran mak de la bête. Dye di li menm, l ap asire l ke l voye yon puissance d'égarement sou ou pou w ka kwè nan mansonj antikris la. Lè w di yo sa, yo panse se nan pwoblèm ou ye ansanm avèk yo, ke se bagay la. Lè w bay laverite pou moun nan korije kaye l, li pa bagay la. Mwen menm, si m vyole sa m ap di yo, mwen menm m ap jwenn menm pèn nan tou. Pa kwè m epanye paske m ap pale a. Sa m ap di a pa epanye m de sa. Se sa m ap pratike. Se sa k fè ou pral wè Jezi di Farizyen yo, di disip li yo, fè sa Farizyen yo di nou fè, pa fè sa y ap fè. Sètadi ke yon moun gen dwa nan peche li vin egzòte w, pran konsèy li a pou w al nan syèl ou menm kite li. Maintenant, afin que tous ceux qui n'ont pas cru à la vérité, mais qui ont pris plaisir à l'injustice, soient condamnés. Se pou sa l ap voye puissance d'égarement sou yo. E sa k fè, mes frères et sœurs, yon moun ki rantre legliz, mes frères et sœurs, ou gen pou devwa pou degaje w pou al nan syèl pou sove. Se pou lite, se pou batay, se pou degaje w pou al nan syèl pou sove. Paske Dye di li menm l ap asire l ke l voye. Paske gen moun ki va di kounye a m konnen, e depi m pa pran, depi m mèt pale, depi m pa pran mak de la bête la, men l di l ap voye yon puissance d'égarement pou yo kapab kwè nan mansonj. Pasaj sa yo nan Bib la tou, yo nan Bib la tou. Next, let's go. Ya, nan 2 Tesalonisyen toujou ye. Mentnan, nou pral wè de kèl peyi ke Ah, ok. Bon, erè fèt la, m te dwe mete kèl avèk yon sèl L, but sorry. Se lè m ap bay, Next, please. De ki peyi misye ap sòti? Sa se sonj ke Daniel te wè. Nan Daniel chapitre 8, sa se yon lòt sonj ankò ke Bondye bay Daniel. Li te wè yon sonj ki te gen yon estati, li pral wè yon sonj ki gen les quatre animaux ke m te wè ansanm avèk nou deja. Mentnan, Dye pral reba l sonj la avèk plis detay ki nan Daniel chapitre 8. Daniel di konsa, li di li wè yon belye ki kanpe avèk de kòn. E belye a te kòmanse pwisan, belye a te kòmanse fò. Ok? Sa yo m ap rezime pou nou paske m p ap gen tan al li, se yon long istwa ke li ye. Lè w gen tan, just pran nou, men w pral li l lakay ou. Epi l di, li gade ke li wè yon bouk ki kanpe an loksidan, bouk sa gen yon sèl kòn ki devan fwon l. Epi l di bouk la kouri, li frape belye a, epi l touye belye a. Li di lè bouk la vini, bouk la vin tèlman fò, kòn sa pral brize, kounye a gen kat kòn ki pral pouse, ki pral ranplase kòn ki te tonbe a. Ok, sa se rezime istwa ke m ba nou. E o milieu de ces quatre kòn, m te di kòn ki senbòl de puissance, de pouvoir, d'autorité aussi, li gen yon lòt ti kòn li wè ki pral pouse, ki pral parèt. Ici, c'est le royaume de l'Antichrist. Paske, byen ke pwofesi sa gen de volè ladan l, li gen yon volè ki gen pou l wè avèk Antiochus Épiphane, yon nèg ki te rantre, ki te souye le temple de Dieu, ki misye te vrèman pèsekite pèp jwif la, misye te yon figi de l'Antichrist, e misye pral menm rantre nan tanp la pou l fè yo touye yon kochon sou otèl la, anndan tabènak la, anndan tanp lan. Li souye le temple de Dieu. Yon kochon ki se yon animal ki souye, enpir. Ok? Ke l pral fè sa, ki gen pou l wè figi. Men osi, menm pwofesi sa a, li aplike osi pou la fin des temps. Next. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Maintenant, gade, Daniel 8, le verset 8. Kisa l di? Le bouc devient puissant, mais lorsqu'il fut puissant, sa grande corne se brisa. Sa m t ap di nou talè a. Et quatre grandes cornes se levèrent pour remplacer aux quatre vents des cieux. Depi Labib pale aux quatre vents des cieux, li pale di nò, sid, ès, wès. Ok? Next. Kat peyi. Paske kòn sa, bouk sa te reprezante Lagrès avèk Alexandre le Grand, ok, ki pral leve misye nan yon tan rekò, misye konkeri tout le mond antye. Lagrès te tèlman pwisan, avèk yon rapidite, li konkeri tout le mond antye prèske. Yo di prèske nan anviwon 3 zan. Men soudènman, la Bib, la Bib, listwa rakonte nou ke misye pral tonbe, li mouri. E lè misye fin mouri, m te di nou sa semèn pase a, gen kat gouvènè ki pral ranplase misye, yo pral divize wayòm nan an kat mòso. Chak pral pran yon pati pou yo dirije. E se kat peyi sa yo ki pral rekanpe. Lejip, Lasiri, Latras oubyen Latiki, Lamasedwàn oubyen Lagrès. Ok? Sa vle di ke si n ap chèche, fè bak, please. Si n ap chèche nan zòn, sonje m t ap di nou, zòn sa se yon zòn ki gen yon aktivite demonyak terib ladan l. Zòn sa, ok? Zòn sa ki gen peyi sa yo, paske tout peyi sa yo, si w ap gade byen, yo tout nèt nan prèske Mwayen Oryan. Se pami yo ke misye li dwe sòti. E m te di nou ke sa ka rive, nesans li, li fèt nan zòn nan, li pa leve nan zòn nan, ou ka wè l Etazini oubyen nan lòt peyi, men orijin li dwe sòti la, selon sa, selon Labib. Gade byen. Next. Ok, men m ap montre nou, sa se montre nou kat la ankò. M te montre nou kat la, pou moun ki pa, e pou moun ki konprann yo, sa se tout peyi, sa se lemonn antye, kat mondyal. Le Canada, Lèzetazini, pa egzanp, si w ap chèche kote w ye ou menm sou map la, ou Bridgeport, ou nan zòn sa a la konsa, ok? Ayiti, tout peyi yo, tout la nèt. Men le Moyen Orient se nan zòn sa a ke l ye. Ok? W ap jwenn la Turquie, w ap jwenn Lejip, w ap jwenn la Grèce, epi tout zòn sa la. Se la ki gen aktivite pwofetik nan la fin des temps an. Se youn nan zòn pou zye kretyen fikse sou li, pou konnen aktyalite sa k ap pase nan zòn sa yo. Alò, pou moun ki enterese o pwofesi de la fin, se pa tout moun ki enterese avèk sa. Ok? Next. O katrevan, kounye a m rale l ba nou, pou nou kapab wè plis mye. OK? Ou wè Izrayèl ki nan zòn nan la, Siri anlè la, Lejip anba, Latiki, epi Lagrès. Kat van, kat peyi sa yo. Next. Gon diferans ant lè yo di w Lasiri avèk Lasiri. M ta renmen ke nou fè diferans sa. Lasiri, L-A-S-Y-R-I-E, li diferan de Lasiri ki se L apwostwòf, 2 S I, 2 S Y R I E. Se de peyi, de bagay diferan yo ye, oke? Pou pa pran yo pou menm. W ap wè yo pa ekri menm jan, yo pwononse menm jan an franse, men yo pa ekri menm jan. Lasiri se peyi sa ki an Mwayen Oryan aktyèlman ki egziste. Men lè yo pale w de Lasiri, li pi gran ke sa. Se anpi ki te egziste nan tan lontan an. Men, ti Siri sa ke nou wè a, li te anndan l tou. Men se pa t li menm ase. Li te gen tout pati Irak, Iran, vin bat sou tout Izrayèl yo, ale ann Ejip, se tout sa yo nèt. Oke? Èske sa va? Oke. Next. Oh, go back. Go back, go back, please. Ok. Epi, gen yon pasaj m va wè ansanm avèk nou. Paske l di, gen youn nan kòn yo, back ankò, back. Gen youn nan kòn yo, nan Daniel chapitre 8 la, ki grandi an un peu vers le midi, ok? E osi ki grandi vè, oh, non, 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 go back. Yeah. M pa gentan pran pasaj la pou nou nan Daniel, men si yon moun chèche l, l ap wè l, si l al nan Daniel 8, li kapab wè l pou mwen rapidman. Daniel chapitre 8. E pi ba vèsè 8 la, m panse nan vèsè 9 yo. Si nou pa gentan jwenn li tou, men lè n ale, n a gentan li l. Paske nou bezwen jere tan an. Malerezman, m pa t gentan met vèsè sa sou PowerPoint la. E, ok, vèsè 9. Vèsè 9 la di konsa ke, de l'une d'elles, li avèk fòs, avèk fòs. Sa se wayòm de lantikris. Ok, kanpe la. Kisa grandi bokou vè ki kote? Vè le midi. Lè Labib ap pale w de pwen, kat pwen kadino, fòk ou sitiye w atravè Izrayèl. Se Izrayèl ki se referans la. Ok, si w ap di nò, sid, fòk ou bay yon pwen de referans ki kote w ye. Ebyen, apati d'Izrayèl, ki grandi vè le midi, pitit kòn nan, pa vre? Le midi d'Izrayèl, Lejip. Ok? Ki grandi ankò, vè ki kote ankò? Vè loryan. Vè de mesye sa yo ankò. Li grandi ankò, pitit kòn nan grandi vè loryan ki se Lasiri. Vers le plus beau des pays. Le plus beau des pays, se Izrayèl. Ok? Men, pi devan, gen lòt vèsè ke m p ap menm bezwen, paske pral koz de diskisyon toujou, ki pral defini plis espesifikman antre ces deux pays, kiyès ladan yo ki pral ye. Men tande wi, se pa Lasiri ke nou wè egzakteman la. Epòk sa se gran Siri ki te anglobe tout Irak, tout tèritwa sa yo nèt. Èske sa va? Ok? Sa vle di Siri ki te ekri avèk L apwostwòf la, se pa L A sèlman. Ok, next, ann ale. Ke m pa pral rantre pou l pa al koz twoub. Next. Next. Gen vèsè ke nou pa bay, nou pa antre ladan l. Mentnan, piske nou fin wè kote nou pral sòti, nou pral rantre kounye a nan le livre de l'Apocalypse ki pral debouche sur la grande tribulation ke nou genyen pou nou pale osi de li. Pou w konprann le livre de l'Apocalypse byen, gen yon vèsè ki kle. Li di nan Apocalypse chapitre premye vèsè 19, li di, Écris donc ces choses, les choses que tu as vues, premyèman, gen les choses ki pase, celles qui sont, sa vle di nan epòk Jan an, et les choses qui doivent arriver après elles. Se gen twa gwoup de choz nan Apocalypse. Pou pa confuse li. Gen celles que tu as vues, gen les choses qui sont, epi genyen ki pral rive. Next. Ok. Nou pral wè kounye a, les sept fléaux, les fléaux ki pral genyen, paske nan Apocalypse, ou pral jwenn, yo pral pale nou de les sept églises yo, ok? Les choses que Jean a vues, se mistè de cette église ke l te wè nan men Jésus Christ. Les choses qui sont le mystère de les sept églises ki te egziste, egzakteman. Epi, les choses qui doivent arriver, se apati de Apocalypse chapitre 4, lè Jean tande yon vwa ki di l, monte ici. Epi di, lè l monte, li wè yon gran twòn, e moun ki chita sou li a sanble avèk yon pyè de jasp. Ok? Lè li monte kounye a, kounye a ou pral ba Jean vizyon, padon, sèvitè, les choses qui doivent arriver. Bondye beni nou. Kounye a, se la kounye a ou pral wè, apati de Apocalypse chapitre 6 yo, apati de Apocalypse chapitre 5, next. Apati de Apocalypse chapitre 5, Jean pral wè yon liv ki sele de sèt so. Sonje byen, paske nan tan lontan, liv pa fèt menm jan avèk sa nou genyen kounye a yo, an papye. Ok? Pou pa konfyouz ou de, kòman yon liv sele de sèt so, se konsa yo te ye lontan, yon woulo li te ye. Epi yo te sele yo de sèt so. Mentnan, liv la sele de sèt so, pèsonn, ni sou latè, ni dan le syèl, ni nan lanmè, anba latè, pa t gen pèsonn ki te kapab ni ouvri, ni gade liv la. Jan di li kriye anpil paske pa t gen moun ki te diy pou ouvri l. Epi youn nan vyeya yo pral di yo, Voici l'agneau a vaincu pou ouvri le livre. Ok, se agneau a kounye a ki pral vini pou l al brize so yo, pou l kapab ouvri liv la. Next. Next. Mentnan, imedyatman, jan yo brize premye so a, Jan di konsa, li wè se kat kavalye. Jan wè kat kavalye, li wè yon premye kavalye, li wè yon nèg ki gen yon ak, epi yon kouwòn yo bay misye ki se senbòl de otorite. Anpil predikatè konfyouz li avèk Jezi Kris. Sa pa Jezi Kris, mes frères et sœurs. Sa pa ka Jezi Kris, sa se lantikris ankò ke Jan wè a. Paske lantikris ap vin nan yon fason degize an blan, men an reyalite li pa Jezi Kris. Ok? Yo ba l yon kouwòn, paske ou pral wè li akonpanye avèk kat lòt kavalye. Jezi Kris pa ka akonpanye avèk lamò avèk li, Jezi Kris pa ka mache avèk epe, lòt sesi, lòt sela, sela ansanm avèk li. Ok? Sa se nan Apokalips, wè chapitre 6. Ok? Next, nou pral wè senbolikman tout moun sa yo, kisa yo ye. Kat kavalye. Next. Gade byen. Je regardai quand l'agneau ouvrit un des sept sceaux, et j'entendis l'un des quatre êtres vivants qui disait, comme d'une voix de tonnerre, Viens. Je regardai, et voici parut un cheval blanc. Celui qui le montait avait un arc et une couronne, qui c'est symbole d'autorité, de pouvoir encore, lui fut donné, il partit en vainqueur et pour vaincre. Paske lantikris la, se Bondye menm k ap bay Satan pouvwa, k ap di l, ale, ou bezwen kontwole mond la depi byen lontan, ebyen, m ap remèt ou pou kontwole mond la, pou wè sa mond la pral devni pandan setan. Epi se le chaos total. Maintenant, quand il ouvrit le second sceau, j'entendis le second être vivant qui disait, Viens. Il sortit un autre cheval roux, sa vle di wouj, celui qui le montait reçut le pouvoir d'enlever la paix de la terre. Misye gen vini pou l retire lapè sou latè. Epi l kontinye, Afin que les hommes s'égorgeassent les uns les autres. Et une grande épée lui fut donnée. Epe ki se senbòl lagè. Lòm nan kounye a, lòm nan pral rive nan yon dimansyon kote l pral mechan, yo di youn ap egòje lòt, ap vin pi mechan pase jan nou wè l ye a. E chak cheval yo, mes frères et sœurs, m ta renmen ke se pa yon cheval ou pral wè nan syèl la, men se son des signes w ap wè k ap akonpli, w ap di, ah, se tèl cheval k ap opere. Cheval, ok, ki se senbòl de konba, ki se senbòl de batay. Next. Ok. Se kat kavalye. E ki se mesaje de lamò. N ap prale, next. Next. Ok, li kontinye. Quand il ouvrit le troisième sceau, j'entendis le troisième être vivant qui disait, Viens, et je regardai, parut un cheval noir, celui qui le montait tenait une balance dans sa main. Et j'entendis au milieu des quatre êtres vivants une voix qui disait, Une mesure de blé pour un denier, trois mesures d'orge pour un denier, mais ne fais point de mal à l'huile et au vin. Isi, sa se rasyon alimantè y ap fè pou lèzòm. Manje moun pral manje kounye a, l ap kontwole. P ap gen bagay gwo gay, frijidè, sesi la chaje. Non, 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 non. Paske y ap gen famin sur toute la terre. Ok? Sa se o moman de la grande tribulation. Gade byen, li di, li bay une mesure de blé pour un denier. Yon denier se lajan yon jounen travay nan epòk Jan an. Sa vle di yon moun ap travay ou p ap kapab epanye pou met nan sou akawont saving. Se travay pou manje sèlman. Se sa li di, nan peryòd grann tribilasyon an. 3 mezi dòj, ki se yon lòt ble, men ki enpe enferyè, pou en denie. Quand il ouvrit le quatrième sceau, j'entendis la voix du quatrième être vivant qui disait, Viens. Et je regardai, voici parut un cheval d'une couleur pâle. Pâle ki se enpe koulè vè osi. Celui qui le montait se nommait la mort et le séjour des morts. Séjour des morts, kounye a, ap monte chwal li kounye a, pou l vin frape latè. Et le pouvoir leur fut donné sur un quart des habitants de la terre. Latè gen anviwon 7 a 8 milyon abitan, pa vre? Un quart ladan l anviwon 2 milyon moun. 7 a 8 milya dabitan. Un quart ladan l ap anviwon 2 milya ki dwe ale. E si n ap gade, mes frères et sœurs, w ap wè ke aktyèlman, ou jwenn siy sa yo kòmanse ap opere anpil. Ou wè moun mouri tankou poul kounye a. Moun mouri avèk plis rapidite ke lontan. Dans les années 90, lè m t ap leve mwen menm, lè yon moun mouri, se te yon gwo evènman te ye nan zòn kote m sòti. E ou te menm pè pou sòti nan lari a paske ou pa abitye a bagay sa a. Men kounye a, moun ap mache sou kadav. Frè, Satan sòti pou li manje moun. Men se pa cheval yo ankò k ap opere. Se just sin, sa se kòmansman. Kòmansman de la douleur. E nou tout ap gade yè, gade jan yon jèn gason, l ap pèfòme sou yon stage, epi annik tonbe, brr. Tankou, bon, pa menm tankou poul. Li pa bat. Poul omwen li bat, misye pa bat. M deklare ou p ap mouri konsa o non de Jezi. M deklare ou p ap mouri konsa o non de Jezi de Nazareth. Gloire à Jésus. Tande, kounye a, li resevwa pou l fè peri les habitants de la terre par l'épée, par la famine, par la mortalité et par les bêtes sauvages. Next. Kounye a, pou nou entèprete les quatre cavaliers, se m toujou di l simple, very, very simple, li very, trè easy, kat kavalye yo. Se jis kat zam Bondye toujou itilize depi nan tan lontan pou l frape les enfants d'Israël, kounye a l ap itilize l pou frape lemonn. Gade byen, nan Ezekyèl, chapitre 14, si w vle entèprete kat kavalye yo, jis ale nan vèsè sa yo. Ezekyèl chapitre 14, vèsè 21, gade byen sa l di. Oui, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Quoique j'envoie contre Jérusalem mes quatre châtiments, kat kavalye yo, kat nèg sa yo, les enfants d'Israël pou yo te depòte yo ale a Babilòn. Men kat chatiman ke l te voye. L'épée, ki se senbòl de la guerre, la famine, grangou, les bêtes féroces, ok, epi la peste. Sonje gen youn nan cheval yo ki t ap touye lèzòm pa la mortalité, sa vle di maladi. Ok? Se kat kavalye yo. Ok? Kat kavalye yo, se kat sa yo ke li ye. W ap wè gen youn ki gen yon epe, w ap wè gen youn k ap bay rasyon alimantè, k ap di une mesure de blé pour un denier, se li menm ki se pou la famine. Bèt fewòs, m plis wè l sanble avèk lantikris la. Epi, la peste ki se cheval ki gen koulè pal la, ki sa? La mortalité. E nan Jérémie chapitre 14, m pran plizyè twa vèsè omwen pou kapab wè. 14, verset 12, il dit, s'ils jeûnent, je n'écouterai pas leurs supplications. S'ils offrent des holocaustes et des offrandes, je ne les agrée pas, car je vais les détruire par trois armes. L'épée, la famine, et puis la peste. Depi lontan, Bondye toujou itilize twa oubyen kat eleman sa yo pou l frape. E se sa, lè w wè cheval sa yo, se sa yo senbolize egzakteman. Bondye beni nou. M p ap menm ale nan Ezekyèl 5, le verset 12 ankò, se menm bagay yo ankò. Si w kapab pran yo, pou w kapab li lè w rive. Next. Ok, se kat kavalye. Kounye a, m ta renmen byen pou gade, gade koulè yo. Blan, wouj, pa vre? Nwa, epi sa enpe koulè vè. Oubyen pal, sa ou kapab di a. Ok, that's good. Mentnan, ann ouvri yon ti parantèz de spekilasyon, ok? Just, toujou gen sa. Ann ouvri yon ti parantèz. Nou pa di egzakteman se sa nou pral di a, se sa li ye. N ap just ouvri yon ti parantèz. Next. Ou twouve, m twouve li yon ti jan biza, si w gade byen, tout peyi mizilman yo, drapo yo, koulè kat kavalye sa yo prèske, yo nan drapo yo. E majorite peyi sa yo ki nan zòn Izrayèl ankò. Èske sa va? W ap wè gen ki gen toule kat koulè yo nèt, li tou gen vè la, li tou gen blan an, li tou gen wouj la, li tou gen nwa a. Èske sa va? Ok? Twouve sa, li yon ti jan, se yon grand koyensidans ke li ye. Next, ann ale. Toujou, ou kapab wè yo, mesye yo. Next. Maintenant, ouverture du sixième sceau. Ou pral wè ke pral gen boulvès atmosferik sou latè, gran tranbleman de tè ki pral genyen. Solèy la pral vin nwa tankou yon sak de kren, la Bible di. Lalin pral vini, pral tounen, pral vin tankou wouj, tankou san. Li di etwal yo ap tonbe sou latè, les étoiles. Pafwa la Bib refere aux étoiles, li pale aux puissances démoniaques aussi. Sa vle di li kapab youn ou lòt, petèt etwal fizik, petèt osi des puissances ki nan dezyèm syèl k ap tonbe sou latè. Ok? Sa vle di se de referans li ye. Epi, li di konsa, le ciel se retira comme un livre qu'on déroule, les montagnes, les îles, ils furent remués de leur place, les humains se cachèrent dans les cavernes, dans les rochers des montagnes, ils reconnaissent que la colère de Dieu est venue. Next. Next. Ok, sa se, bon, tout sa yo, tout fleo k pral pase yo nèt. Dans tout, on résumé, picture sa gen ladan, de tout sèt so yo. Next. Maintenant, tande byen. Sa se, m tounen nan vèsè sa avèk ou. Révélation chapitre 6, de verset 15 à 17, li di, les rois de la terre, les grands, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves, les hommes libres, yo kache ki kote? Dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Ou imajine prezidan ameriken an, pou bagay yo tèlman rèd pou l al nan mòn pou l al kache? Nan mitan wòch? Èske ou imajine sa? Paske gen bagay Labib di, mes frères et sœurs, pafwa ou mete ou di, men kòman sa pral fè rive? Pwoblèm ki genyen, mes frères et sœurs, si kounye a ou rete avèk zye nòmal ou ap analize, w ap di, monchè, Bib la, monchè, pawòl la pale, epi ou move on, ou fè sa w vle. Men si w ap gade sa k ap pase alantou, w ap wè ke li posib. E mesye yo di, il disait aux montagnes, aux rochers, tombez sur nous, cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône, devant la colère de l'agneau. Car le grand jour de sa colère est venu. Qui peut subsister? Gran, les chefs militaires, les grands de la terre, ki pral nan twou, nan kavèn woche. Mentnan, sa k kapab kavèn woche sa yo nan epòk ke n ap viv la? Gade nan next slide la, nou pral wè. Next. Next, please. Ok, gade. Des bunkers, w ap wè isit, Ozetazini e nan tout peyi rich yo, yo genyen des bunkers ki konstwi nan yon seri de mòn. Yo genyen yo la an ka datak nikleyè oubyen an ka de yon katastwòf ta pase nan mond la. Ok? Paske nan tan Jan an, gen bagay Jan wè, Jan pa ka entèprete yo nan tan pa nou an. Jan mete mo ki pou anplwaye nan tan pa l la, men an reyalite, lè w vin nan tan pa w la ansanm avèk li, li gen de chanjman ki fèt. Ok? Pa egzanp, w ap di Jan di l wè yon kote, l wè yon gwo montay ki sot nan syèl la k tonbe nan lamè a. Kot montay la sòti? Isi, Jan ap pale de meteyorit. Gwo meteyorit ki anlè yo, paske gen yon seri de wòch ki anlè a nan lespas. Meteyorit sa yo, lè yo rantre, li di wè montay la anbraze, e meteyorit yo, lè yo rantre, yo rantre nan atmosfè pa nou an, yo pran dife. Ok? Se donk de bunkers. Epi aktyèl, gen plizyè peyi, gen menm kounye a konpayi k ap fè yo nan kavèn, nan seri de kote, pou yo kapab lwe ansanm avèk moun oubyen pou yo kapab vann. Youn nan biznis. Paske yo konnen, lemonn konnen ke yo pa nan yon bòn direksyon, anpil moun ap prepare yo. Des abris. Next. E sa se toujou menm, konprann? Gen plizyè ti chanm, ti matla yo, ti bagay pou kote pou yo kouche. Fè yo byen. Yo pa nan ansyen tan, yo pa yo te rantre nan kavèn woche, men kounye a, moun yo gen ti kote pou yo bay. Next. Toujou menm nan. Ok, next. Mentnan, apre 7 so sa yo fin fini, pral dewoule yon lòt 7 fleo ankò k pral frape latè, ki son les 7 coupes. Ok? 7 anj, yo ba yo 7, chak gen yon koup nan men yo. Koup sa yo, ladan yo gen la colère de Dieu, le vin de la colère de Dieu, ebyen kounye a yo pral devèse yo sou latè. Premye koup la, yo devèse l, la Bible di yon ilsè malen, douloure, sètadi yon maladi ki terib, ki pral frape lèzòm ki avè la marque de la bête. Dezyèm gwoup, paske Dye, paske gen moun ki pa pran mak de la bête la, Bondye ka pwoteje yo toujou. Tande wi. Deuxième coupe. L'ange versa la coupe dans la mer et elle devint du sang, comme celui des morts, et tout être vivant mourut, tous ceux qui étaient dans la mer. Troisième coupe. L'ange versa sa coupe dans les fleuves et dans les sources d'eau, ils deviennent du sang. Si w ap gade byen, yo pa twò diferan de fleyo te frape Ejip yo, pa vre? Anpil nan sa k ap pase yo la, se menm bagay sa yo Bondye te konn frape Ejip yo, nan 10 plè Ejip yo. Li kontinye, katriyèm koup. L'ange versa sa coupe sur le soleil et lui fut donné de brûler les hommes par le feu. Senkyèm, l'ange versa sa coupe sur le. Sa se rezime m fè paske nou p ap gen tan ale. On lè nou gen dwa genyen on 5 jou, on 7 jou, Apokalips vèsè pa vèsè jiska lafen. But, se pa, nou pa bay la. Katriyèm koup. L'ange versa, ann ale pou senkyèm nan, l'ange versa sa coupe sur le trône de la bête, lantikris, paske lantikris la ap gen twòn li, l ap gen vil, l ap gen syèj li, l ap gen palè l kote l chita, ebyen, son royaume fut couvert de ténèbres. Menm jan sa ki te pase ann Ejip la. Sizyèm koup, l'ange versa sa coupe sur le grand fleuve Euphrate et son eau tarit, afin que le chemin des rois venant de l'Orient fût préparé. Ok? Paske, si w ap gade à l'orient d'Israël, tout peyi ènmi Izrayèl yo, se à l'orient yo plase. Flèv Efrat genyen pou l al deseche. Nou pa gen tan pou nou te gentan montre w imaj flèv Efrat. Epi, kounye a, ou menm pou yo kapab travèse, pou yo kapab atake. Sa se wout sa k ap prepare a, se pou la bataille d'Armageddon ke nou pral wè pi devan. Sizyèm koup, oh, setyèm koup, l'ange versa sa coupe dans l'air, et il y eut des éclairs, des voix, des tonnerres et un grand tremblement de terre. E tranbleman de tè sa yo di, mes frères et sœurs, gen de teyolojyen ki esplike yo, se menm jan ou pran yon dra, lè yon lontan lè ou fin lave yon dra, epi ou pa gen machin pou seche yo, w ap sekwe dra a, frap, frap, pou al mete seche. Ebyen, se konsa latè pral sekwe. Ok? Next. Next slide. Sa se tout koup yo, tout sa k pral pase, tout yo son senbolik. Nan chak koup yo, nan chak plè yo, w ap wè kote timoun, granmoun ap kriye, epi twòn, bèt la, y ap frape twòn li, tenèb ap kouvri yo, solèy ap brile moun, tout sa, dlo ap tounen san, tout sa, se jis yon rezime. Next. Gen sèt koup. Yeah, next. Mentnan, apre sèt koup yo fini ankò, gen sèt jijman ankò ki rete ankò. Latè mele. Paske ankò, sèt twonpèt yo poko sone. Lè sèt twonpèt yo, paske se nan dènye twonpèt sa kounye a ou pral jwenn retour glorieux de Jésus-Christ. Lè sèt twonpèt kounye a, yo bay chak zanj yo yon twonpèt, yo di yo prepare yo pou n al kòmanse sone. Next. Premye a, premye twonpèt la sone, yo di w grèl, grèl ankò. Misye ap di yo se son des météorites, du feu ki melanje avèk du sang, jeté sur la terre. Et un tiers de la terre fut brûlé. Un tiers de toute herbe verte fut brûlée. Dezyèm twonpèt. Un météorite est jeté dans la mer. Sa m t ap di a, jan di l yon gwo montay ki anbraze, ki tonbe nan lanmè a. Un tiers de la mer devint du sang, un tiers des créatures marines, yo mouri, un tiers des navires, yo peri. Twazyèm twonpèt, Jan di, une grande, yon grande étoile ki sòti nan syèl la, ki tonbe sur la terre. E dlo, tout dlo sou latè vin amè. Lòm pa ka bwè yo. Katriyèm, le soleil, la lune, yo, katriyèm twonpèt la sone, solèy la, lalin nan, yo pèdi un tiers de leur éclat. Sa vle di yo diminye ekla nan klarte yo. Next. Next, n ale. Ok. Avètisman, paske gen de twa malè ki suivront au son de la cinquième et de la sixième trompette. Pral gen de zanj kounye a yo pral voye, ki pral di malè a la tè akoz de le twa dènye twonpèt sa yo ki pako sone. Paske lè yo pral sone kounye a, mistè de Dye pral prè pou l akonpli sur la terre. Next, please. Senkyèm twonpèt, premye malè, les anges déchus, ok, yo pral lage kle ouvri pwi abim, abim nan, zanj dechi, kounye a yo pral monte sur la tè pou y al pèsekite lèzòm. Zanj ke yo te mare, yo te liye, Jid pale de demon sa yo, sou epòk Noye, ki te vin sedwi lèzòm, ki te kouche avèk lèzòm pou al fè de Nefilim. Ebyen, mesye sa yo, yo pral relache yo pou yo sòti, pou y al opere sur la terre. Li pral toumante lèzòm, sof lè 144 000. Nou pa gen tan ale nan 144 000 yo ansanm avèk ou pou nou wè kiyès yo ye. 144 000 ki te sele du sceau de Dieu. Sizyèm twonpèt, dezyèm malè, se vole m ap vole avèk li paske fòk nou just konprese l. Les quatre super entités démoniaques. Tande wi. Kounye a, tande yon vwa ki pral di pou yo delye kat gran demon ki gen sou flèv Efrat. Sou flèv sa a, paske zòn sa a m te montre nou an, se la ladan flèv Efrat ye, epi gen kat antite demonyak. Men frè e sè, m vle pou nou konnen gen demon ki pi mechan ke Satan li menm. Latè tèlman pa ka sipòte nèg sa yo, yo liye yo aktyèlman sou flèv Efrat la. Men Labib di, a la fen dè tan, dan la gran tribilasyon, y ap delye yo, y ap lage yo. Li di kat gran antite demonyak sa yo ki liye sou le flèv Efrat, yo pral delye yo, epi yo pral fè yon envazyon sou latè avèk yon ame de anviwon 2 milyon kavalye ansanm avèk yo. Lòt demon. Next. Sa vle di, ou pa vle al pase pa gran tribilasyon, frè. Yo pral gen yon entèval antre le sizyèm e le setyèm twonpèt. Yo te mande Jan pou l pwofetize ankò, e yo mande Jan pou l mezire le twazyèm tanp. Sa montre ke ap gen yon tanp an Izrayèl a la fen dè tan. Paske Jan, paske si w ap pran vizyon Jan an nan Apokalips, li gen kote li sou latè, gen kote ki l nan syèl. Se la gen konfizyon an. Gen moun ki pa konn lè Jan anlè l ap pale, se anlè l ye, li pa konn lè si se latè. Paske dans le monde spirituel, le ciel et la terre, tout ap pase devan w konsa. Pa gen distans dans le monde spirituel. Pa gen kesyon de distans. Ou anlè, w ap ka gade latè, sa k ap pase sou latè. E ou ka sou latè tou, Bondye pran w nan yon vizyon, epi w wè tout sa k ap pase nan syèl, ou pa bezwen deplase. Ok? Ebyen, sa k fè w ap wè Jan, gen bagay li pale k ap pase sou latè, genyen osi l ap pale k ap pase anlè, nan syèl la. Twazyèm tanp la, Jan wè a, l ap mezire a isi, se sou latè. Se pa nan syèl la. Yo ba l yon wozo pou yo di l pou l al mezire tanp la, twazyèm tanp la. Ok? E se nan menm epòk sa osi, Dye pral voye de temwen ki pou evanjelize. Les deux témoins ki pral dire, ministè mesye sa yo pral dire anviwon 3 zan edmi. Ok? Next. Twazyèm tanp. Mentnan, pou kesyon de konstriksyon twazyèm tanp la a Jerizalèm, aktyèlman gen anpil preparasyon k ap fèt pou yo konstwi yon twazyèm tanp. Men, le problème qui se pose, c'est que espas pou konstriksyon tanp la, li genyen moske sa ki sou li, ki se moske d'Al-Aqsa, ki sou tanp, ki sou, yo rele yo Dôme du Rocher, li menm kounye a ki okipe. E se yon lye ki trè trè sakre pou lè mizilman. Nenpòt moun ki touche lye sa, monchè, w ap leve tout mond arab la. Kounye a se la, se sa pwoblèm la ki fè twazyèm tanp la pako ka konstwi. Se pa anyen k rete Izrayèl ankò. Se sof sa sèlman. Ok? Kounye a, youn nan posiblite ke jwif yo di ke swa ke yon tranbleman de tè pase li detwi l, swa ke yo di tou Bondye ka fè yon katastwòf pase pou detwi l, swa ke gon gè k ka tonbe epi yon misil tonbe sou li pou detwi l. Aprè sa, lòt dènye posiblite ke yo etidye, yo di ke si gen yon antant, sa nou kwè ki plis pwobab, yo pa kapab jis konstwi li nan espas sa, espas ki vid sa. Moske a ap sou kote li, epi tanp, twazyèm tanp la, l ap nan yon bò. Bondye beni nou. Next. Ok, sa se menm espas la toujou, m montre nou. Next. Ok? Poukisa yo bezwen twazyèm tanp? Afen ke pwofesi konsènan labominasyon de la dezolasyon ke yo pwofetize a, fòk pwofesi sa a akonpli. Yo bezwen twazyèm tanp pou l akonpli. Fòk antikris la jwenn yon tanp pou l vin chita pou l deklare tèt li se Dye. Ok? Se pou sa tanp la bezwen konstwi. Dezyèmman, Daniel chapitre 9, vèsè 27. Le dévastateur commettra, sa se rezon m ap montre w, commettra les choses les plus abominables jusqu'à ce que la ruine et ce qui a été résolu fonde sur le dévastateur. Des troupes se présenteront sur son ordre, elles profaneront le sanctuaire. Sa se tanp nan dènye tan an. Deja l ap pale, la forteresse, et elles feront cesser le sacrifice perpétuel. Et dresseront l'abomination de la désolation. L'adversaire qui s'élève, ok, nan 2 Thessaloniciens 2, verset 4, nou te wè l, l'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu, et cetera, et cetera. Tout rezon sa yo, lantikris la ap bezwen yon tanp. Ebyen, pou rezon sa yo, Fòk gen yon tanp ki kapab konstwi a Jérusalem. Et les Juifs sont prêts déjà. Next. Next, ok? Sa se l'Institut du Temple à Jérusalem. L'Institut du Temple, se yo menm ki responsab tout materyèl, tout sa ke y ap bezwen pou tanp la a Jérusalem. Yo di, si yo ta di yo ba yo sinyal, yo di yo prè pou yo derape, epi yo tou kòmanse tout sakrifis yo. Yo te konn fè tout rityèl yo konn fè nan Ansyen Testaman yo. Paske yo di yo gen tout bagay prè deja. Ok? Sèl sa y ap tann, se just yon sinyal pou yo ta konstwi tanp la sèlman. Yo gentan gen wòb pou lè sakrifikatè ki prepare, les vêtements. Yo gentan, ale, next. Bon, yo gentan gen, menm gen achitekti tanp la, kòman l pral fèt, kòman l pral sitiye akote moske a. Next. Ok? Yo gentan gen tout lòt istansil yo prè. Mentnan, nan menm epòk sa osi, la Bible dit, ap genyen les deux témoins ke Bondye ap voye sur la terre. E nèg sa yo, la Bible dit, ce sont des hommes de feu ke yo ye. Nèg sa yo, yo resevwa pouvwa nan men Bondye pou yo detwi tout ènmi ki kanpe devan yo, pa dife sèlman k ap sot nan bouch yo. Yo gen kapasite pou yo fèmen syèl la, pou lapli pa tonbe. Yo gen kapasite pou yo chanje dlo an san. E yo gen kapasite pou yo frape latè de tout espès. Si w ale nan Apocalypse chapitre 11, sa se rezime, m rezime l, m pa pral gen tan pou m li yo, men de vèsè 3 a 12. Ou kapab pran yo, ok? Nèg sa yo gen tout kapasite. Mentnan, sèten teyolojyen yo gen tout plizyè teyori sou de nèg sa yo, pou yo konnen kiyès k ap vini nan dènye tan an. Gen youn nan nèg yo, se egzakteman Eli ke li ye. Sa a, pa gen dout ladan l. Paske Eli se youn nan nèg ki pa t pase pa lamò, e gon kote li pwofetize, m kwè nan Jorèl oubyen m pa sonje nan ki epi li di, nan dènye jou Letènèl la m ap voye Eli ba nou ankò. Ok? Non. Premye nèg la se Eli san dout. Kounye a, dezyèm nèg la, se li menm. Gen sèten moun ki di se Moyiz paske yo di misye ap gen pouvwa pou l chanje dlo an san, paske Moyiz te fè sa ann Ejip. Pou l frape tout, pou li. E kesyon de fèmen syèl la li menm, sa se Eli ki te fè sa li menm. Sa k fè yo konpare de nèg sa yo. Akoz de de karakteristik sa yo, yo di youn ap Moyiz, lòt la ap Eli. Men gen yon lòt kouran osi ki di ke, puiske Moyiz mouri deja, la Bib di, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Sa vle di Moyiz pa ka revini pou l remouri ankò. Paske de temwen sa yo, y ap touye yo au milieu de la grande tribulation, men aprè 3 jou y ap gen pou yo resisite. Ok? Yo di lòt nèg la, yo di de nèg ki pa t mouri nan Ansyen Testaman, se nèg sa yo. Gen nèg ki di se Enòk, se Eli oubyen Enòk pou l ye. Paske Enòk pa t wè lamò. Men kòm Enòk se youn nan nèg nou konnen trè peu de choses sou ministè d'Enòk, alò legliz, ou konprann, ministè d'Enòk, nou konnen trè peu de choses sou li, sèlman nou konnen li t ap mache avèk Dye, epi Labib di, Dye pran li. Men lè n ale nan liv Jid la osi, nou wè Enòk se te yon pwofèt ke li te ye nan epòk li a. E, alò, gen moun, pa egzanp, nan rechèch ke m fè, menm, gen menm liv misye tou, ke gen moun ki pa bagay li, ki yo pa ka, yo pa ka destine, yo pa ka wè kiyès ladan, paske gen tèlman gen vèsyon, yo pa konn kiyès pou mete nan Bib la, sa fè yo retire liv Enòk la, yo pa mete l nan Bib la. Ok? Yo pa revele l. Ok? Mentnan, ou pral wè ke se antre de nèg sa yo, swa youn se Moyiz e Eli, oubyen Eli oubyen avèk Enòk. Youn ladan yo. Men ki pa vrèman enterese nou paske nou p ap sou latè nan lè sa a. Bondye beni nou. Next. Ok, il y eut dans le ciel une voix forte qui disait, oh, lè l sone la twonpèt la. Le septième trompette sonna de la terre, le septième ange sonna de la trompette, il y eut dans le ciel des voix, de voix fortes qui dit, de fortes voix qui disaient, le royaume du monde est remis à notre Seigneur et à son Christ. Il régnera au siècle des siècles. Ici, c'est la fin des fins ki pral rive. Next. Setyèm twonpèt la pral sone. Kounye a, nan setyèm twonpèt la sone, la Bible dit, il y eut guerre dans le ciel. Pral gon gè ki pral pase nan syèl la. Ok? Michel et ses anges, yo pral goumen. Kounye a, gen anpil moun ki, vèsè sa a, yo relye l avèk epòk Satan te dans la gloire, Lucifer, ki, ok, pa yon pwoblèm, men osi nan dènye tan an, paske lè baz Lucifer se nan dezyèm syèl ke li ye. Ebyen, piske Jezi pral retounen, pral gen lòt dezyèm gè, yo pral deloje Satan pou l kite la, kite anlè a nèt, ni dezyèm syèl, se atè nèt pou l desann. OK, paske mèt la prepare, mèt la pral desann, fòk yo degaje espas la pou li. Ebyen, OK? E si w ap gade, Satan de tanzantan l ap desann pi ba. Nou regrèt sa pou misye. Li te nan syèl la, yo chase l, yo lage l nan dezyèm syèl. Kon Jezi pral desann, pase pa dezyèm syèl, yo chase l, yo lage l sou latè. Pa vre? Kon Jezi pral desann sou latè, yo chase l, yo lage l nan labim. Sa vle di, misye prale de mal en pire. Next. Next. OK. Puis je vis le ciel s'ouvrir, parut un, ah, voici le Seigneur maintenant. Jésus-Christ, le retour de Jésus-Christ, glorieux. Se sa ki rele la parousie. Voici le ciel s'ouvert, et voici parut un cheval blanc. Celui qui le montait s'appelait Fidèle et Véritable. Il juge et combat avec justice. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Sur sa tête était plusieurs diadèmes, autorité, pouvoir. Il avait un nom écrit que personne ne connaît, si ce n'est lui-même. Et il était revêtu de vêtements teints de sang. E gon kote, m kwè nan, m pa konn si se nan Ezayi, kote misye di, yo mande misye, kòman w fè gen san nan vètman w? Misye di se vini, vini pou l vin kraze nèg. Rad li, misye plen san. Rad li ten de san, li pa vin sou bourik ankò. Se sou cheval ke l ap vini. Li kontinye. Son nom était la parole de Dieu. Frè, la parole pral manifeste fizikman. La parole pral vini fizikman an chè. Moun ki pa vle wè lapawòl yo, moun ki pa renmen lapawòl yo, lapawòl pral vini sou latè. Tande, li pral manifeste, li kontinye. Li kontinye. Li di, les armées qui sont dans le ciel le suivaient. Ah! Sa se retou nou menm. N ap dèyè mèt la ansanm avèk li tou pou n ap retounen. Alelouya. Des chevaux blancs revêtus de fin lin pur. Oh! Sa se lèzèv nou menm. Moun k ap pase mizè nan levanjil lontan. Sa se nan jou sa a. Yo va swiv Jezi Kris pou yo desann sou latè. Yo di, de sa bouche sortait une épée aiguë pour frapper les nations. Il les pétra avec une verge de fer et il foulera la cuve du vin de l'ardente colère du Dieu Tout-Puissant. Il avait sur son vêtement et sur sa cuisse un nom, Roi des rois, Seigneur des seigneurs. Et je vis un ange qui se tenait sous le soleil. Il cria d'une voix forte, disant, tous les oiseaux. Ah, ici c'est la bataille d'Armageddon qui va commencer. Alléluia. Tous les oiseaux, kounye a y ap envite zwazo vin manje chè. Vin manje chè, les grands, les chefs militaires ki pral batay avèk agneau a, ki pral kontwole kòn yo avèk Seigneur ki gen pou l vini. Venez, rassemblez-vous pour le grand festin. Sa se zwazo nan syèl la y ap envite nan festen. Afin de manger la chair des rois, la chair des chefs militaires, la chair des puissants, des grands de ce monde, la chair des chevaux et ceux qui les montent, la chair de tout, libre, petit et grand. Libre, esclave, petit et grand. P ap gen epay, timoun, granmoun. Se sa k fè, mes frères et sœurs, nou gen pou n devwa, ou pase, frè, ou pa ka pral nan syèl pou pitit ou wè l nan chemen lanfè pou sa pa ba w pwoblèm. Se pou degaje w pou la, pou trennen avè w pou l al nan syèl. Next. Alléluia. Towo a l ap retounen avèk epe li nan bouch li. Le retour glorieux de Jésus-Christ et la bataille d'Armageddon. Maintenant, Satan kounye a l pral rasanble tout lame ki sou latè pou yo atake Seigneur a. Nou pral wè sa k pral pase pi devan. Next. Et je vis un ange qui se tenait dans le soleil. Il cria d'une voix forte, disant à tous les oiseaux qui volaient par le milieu du ciel, venez. Ok, nou wè sa deja, afin de manger. Je vis la bête et les rois de la terre, leur armée rassemblée pour faire la guerre à celui qui était assis sur le cheval et son armée. Next. Se batay d'Armageddon. Nan yon lye Armageddon. Retour glorieux de Jésus-Christ. Next. Retour glorieux, mèt la. Maintenant, nan Zacharie chapitre 14, yon vèsè kle nan retour de Jésus-Christ. Zacharie chapitre 14, ou menm k ap pran nòt, pran l. Gade byen. Li di kòman Jésus-Christ pral retounen. Li di ke, voici, ah, moun k ap di Jésus-Christ pa Bondye yo. Voici l'Éternel. Li pa di Jésus-Christ la. Voici l'Éternel arrive. Et tes dépouilles seront partagées. Sa se avèk Jérusalem l ap pale. Li di, je rassemblerai toutes les nations pour qu'elles attaquent Jérusalem. Et la ville sera prise, maisons pillées, les femmes violées, la moitié de la ville ira en captivité, mais le reste du peuple ne sera pas exterminé. Ok? Paske se lafen gran tribilasyon an. Ok? Lafen gran tribilasyon an, antikris la, lè l rantre nan tanp la pou l deklare ke se li menm ki Dye, lè jwif pral revòlte kont li. Ebyen, kounye a pral gen yon revòlt ki pral fèt kont jwif yo. Pou y al atake lè nasyon pou yo pral anglouti pèp jwif la. E se sa Labib ap di nou. L'Éternel paraîtra et il combattra ces nations comme il combat au jour de la bataille. Li kontinye. Ses pieds poseront en ce jour-là sur la montagne des Oliviers. Ok, qui est vis-à-vis de Jérusalem, de côté de l'Orient. La montagne des Oliviers se fendra par le milieu. Jezi ap mete pye l sou montay dè Zolivye, epi montay la fonn tankou lasi anba pye l, konsa l ap disparèt, epi gon vale k ap fòme nan mitan montay la. E li di se nan vale sa l pral jije sè nasyon. E youn ap, montay la ap separe, youn a loryan, youn a loksidan. Et il se forma une très grande vallée. Une moitié de la montagne roulera vers le septentrion et une moitié vers le midi. Voici la plaie. Men kòman Letènèl Jezi di l pral frape nèg sa yo nan dènye retou l la. Voici la plaie que l'Éternel frappera tous les peuples qui auront combattu contre Jérusalem. Leur chair tombera en pourriture, tandis qu'ils seront sur leurs pieds. Pandan yo kanpe sou pye yo, kò yo ap tonbe an pouriti konsa. Leurs yeux tomberont en pourriture. Zye yo ap tonbe an pouriti pandan yo kanpe vivan. Y ap tou kadav sou pye. Dans leurs orbites. Et leur langue tombera en pourriture dans leur bouche. Se konsa tout moun sa k ap al atake. Se konsa yo pral fini. Tout zam ou wè k ap fòme, gwo misil ou wè k ap fòme, mes frères et sœurs, gwo bagay zam ou wè lèzòm ap envante, yo gen yon bi. Y ap prepare pou la batay d'Armageddon. Satan fè yo ap prepare, men yo pa konn poukisa yo menm. Men Satan gen yon desen dèyè tèt li pou la batay d'Armageddon. Next. Next. Sa se montay des Oliviers, m te vle montre nou. Ok, le mont des Oliviers. Sa se la. Lè w fin anlve 7 an ou pral fè nan syèl la, ou pa pral fè tout tan nan syèl la non, 7 an. Pou moun ki konnen ou pral viv letènite, ou pral fè 7 an nan syèl la. Men lè w ap retounen, w ap retounen la. Ou pa ap retounen Ozetazini ankò. Ou pa ap retounen an Ayiti ankò. Ap retounen avèk Sovè a. Sur le mont des Oliviers. E l di, lè l met pye l sou montay la, montay la ap fann, l ap divize an de. Next. Nou pral tèmine, nou pa lwen. Ok! Yon vèsè trè pwisan. Ou menm ki gen dyab k ap pèsekite w, vye baka k ap ba w pwoblèm nan dòmi, pran vèsè sa a. Et la bête fut prise, avec elle le faux prophète, qui avait fait devant lui, qui avait fait devant elle les prodiges par lesquels qui avait séduit ceux qui avaient pris la marque de la bête et adoré son image. Ils furent tous deux jetés vivants dans l'étang de feu et de soufre. Les autres furent tués par l'épée qui sortait de la bouche de celui qui était assis sur le cheval. Et tous les oiseaux de la terre se rassasièrent de leur chair. La bête, le faux prophète, yo tout ap jete vivan dans l'étang de feu. Next. Maintenant, Satan sera lié pour 1000 ans. Tande, puis je vis descendre du ciel un ange qui avait la clé de l'abîme et une grande chaîne dans sa main. Se pa Jezi k ap vin mare Satan. Satan pa ka kanpe devan Jezi. Ok? Satan, dans sa main. Il saisit le dragon. Li sezi dragon an. Le serpent ancien, qui est le diable, et le lia pour 1000 ans. Il le jeta dans l'abîme, ferma et scella l'entrée au-dessus de lui, afin qu'il ne séduisît plus les nations, jusqu'à ce que les 1000 ans fussent accomplis. Après cela, il faut qu'il soit délié. Apre sa, apre 1000 an, yo gen pou yo delye Satan. Pou yo wè èske misye chanje konduit li. Men malgre sa, misye p ap chanje malerezman. Ok? Paske li pral rekòmanse ankò, rasanble, séduire les habitants de la terre, pou yo delye, pou yo lage misye ankò apre 1000 an, pou yo pral prepare pou yon next batay ki pral rele Gog et Magog. Next. La bataille de Gog, oh, go back, go back. Next. Oh, rezireksyon osi, lè yo fin liye misye a, paske lòt moun ki pase nan gran tribilasyon yo, ok, ki te dakò yo pa pran mak de la bèt la, y ap resisite. Moun sa ap gen pou yo resisite. Pou yo kapab vin jwi 1000 an, se yon kado ke Jezi ap bay mwen menm ansanm avèk ou. Pou n al dirije latè. Se yon kado ke Jezi Kris ap fè legliz la pou tout soufrans ke nou pase, li pral montre mond la nan 1000 an, kòman si te Dye ki t ap dirije mond la, kòman mond la t ap ye. E yo di nan epòk sa a, yon lyon l ap kouche menm kote avèk yon mouton. Youn p ap fè lòt mal. Si w ale nan, yo ekri nan Ezayi, m pa gen tan al nan vèsè sa yo ansanm avèk ou. Youn p ap fè lòt mal. Paske lapè ap renye sou latè. Konprann? Next. Sa vle di tout moun sa yo ap resisite. Lòt moun ki te pran mak de la bèt yo, ansyen mechan k ap mouri nan epòk sa yo, yo pa ko ap resisite. Aprè 1000 an, kounye a yo pral resisite yo menm. Sa se avan 1000 an, moun sa yo menm yo ap resisite, moun ki pa t pran mak de la bèt yo. Dènye gwoup k ap resisite. Gòg e Magòg ki pral rasanble pou y al atake Izrayèl. Lè yo delye Satan, li pral monte ankò pou rasanble tout la, pou rasanble les armées de la terre pou yo atake lavil sent Jerizalèm, kote Jezi ap dirije. Ebyen, Labib di gen yon dife k ap sot nan syèl la ki pou tou devore yo, fini ansanm avèk yo, ekstèmine yo alafen. Next. Maintenant, puis je vis un grand trône blanc. Celui qui était assis, la terre et le ciel s'enfuirent devant sa face, il ne fut trouvé plus de place. Je vis les morts, maintenant, kounya, résurrection lòt mas moun yo, mechan, kriminèl, enpidik, jèn gason k ap kouche, k ap fè tout salte, ki pa vle repanti, ki mouri, k al nan lanfè, kounya tout nèt pral resisite. Ki t al nan séjou dè mò, al tann lanfè. Paske séjou dè mò se yon gadavi ke li ye, li poko lanfè. Ok, se lè sa kounya ou pral leve kounya pou al wè sa k lanfè a. E menm nan séjou dè mò, yon moun ou pa ka sipòte. Paske nonm ki te nan séjou dè mò avèk nonm rich la, avèk Laza, ou wè l di w ba l yon ti dlo pou tranpe lang li paske kote l ye a pa bon. E se yon avangou li ye. Se yon avangou li ye. E sa k fè, mes frères et sœurs, non sèlman moun ap prepare w pou lanfè, w ap prepare w pou si w mouri aswè a, si w mouri demen, si w mouri nenpòt lè, pou w sove. Sa se séjou dè mò, menm séjou dè mò, li pa dous, li pa fasil anba. E sa k fè w wè gen moun ki konn ap rale, moun ap kriye, men yo vin chèche m, m cho, m cho. Pandan l sou latè, l gentan kòmanse l cho. Paske l gentan kòmanse pran vapè depi l ap parèt la. Wi, anpil moun konn ap trepase, yo gentan ap kriye depi davans. Pandan yo sou latè, y ap kriye. Yo santi chalè a. Èske w wè kretyen ap betize, ap jwe nan legliz, ap fè tout sa yo vle, men yo pa konnen si, mes frères et sœurs, se pou yon ti bout tan nou la. Vrè vi a, nou pral viv li pi devan. E se kounye a pou prepare w. Next. La mer rendit, back, back, go back. La mer rendit, rendit, rendit. Tout kote nèt, vomi la, tout mò ki te anndan lanmè a, lanmè a vomi yo pou yo sòti deyò. La mer rendit les morts qui étaient en elle. La mort, le séjour des morts. Séjour des morts ap mete tout mò yo deyò nèt, qui étaient en eux. Chacun fut jugé selon les œuvres. Next. Le grand trône blanc, mes frères et sœurs, yon kretyen bat pou pa twouve w devan la. Paske majorite nèg k al la, ou pa gen echap pou ou. Tande wi, paske la mort et le séjour des morts, yo jete dans l'étang de feu. C'est la seconde mort. Tout nèg. Et quiconque, quiconque, quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Tout moun ki pa jwenn ou ekri dans le livre de vie, yo jete w dans l'étang de feu. Depi non pa ekri, petit et grand, tout nèt rasanble devan le grand trône blanc. Depi non pa ekri, yo jete w nan étang de feu. Étang de feu, yo di ki se la seconde mort. Ki se seconde mort? Paske ou gen mò fizik la, ke moun pase, epi ou pral gen lòt dezyèm mò, ki se mò espirityèl pou al frape kounye a nanm ou, pou al frape nanm nan nan lanfè, pou l al brile l, konsime l. Ok? E sa k fè maten an m te di, yon moun ki ne de fwa, l ap mouri yon sèl fwa. Men yon moun ki ne yon sèl fwa nan vant yon fi, li pa ne pa Jezi Kris, nouvèl nesans, l ap mouri de fwa. L ap mouri fizikman, epi l ap resisite ankò pou l al pase pa la seconde mort. Next. Les nouvelles choses kounye a. Pral gen des nouvelles choses, on autre nouvelle terre. 2 Pierre 3, le verset 10 à 13, li di, le jour du Seigneur viendra comme un voleur. En ce jour, les cieux passeront avec fracas. Les éléments embrasés se dissoudront et la terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. Y ap boule par le feu. Puisque donc, sa se sa l ap bay mwen menm ansanm avèk ou. Toutes ces choses doivent être dissoutes et qu'elles doivent pas être la sainteté de votre conduite et de votre piété. Poutèt kisa? Tandis que vous attendez et hâtez l'avènement du jour de Dieu, à cause duquel les cieux enflammés et se dissoudront et les éléments embrasés se fondront. Mais nous-mêmes, nous attendons, selon la promesse, de nouveaux cieux et une nouvelle terre où la justice habitera. Pral gen kounye a, syèl la avèk tè a pral pase, pral gen yon nouvèl, nouvo syèl, pral gen yon nouvèl tè, nouvèl tè, et la nouvelle Jérusalem. Next. La nouvelle Jérusalem desann du ciel, se nan aprè sa, aprè tout jijman sa yo, yo pral wè vil la k ap desann du ciel avèk ses 12 fondements. Paske vil la gen fòm kare, yon fòm, yon kib. Jan Jan wè l la, Jan pa t konn kib nan epòk pa l la petèt, mo a, men li di longè egal avèk lajè, avèk otè a tou, se yon kib li ye, ok, ki gen 12 fondman, ki gen non 12 apot yo. Next. Sa, ok. M te ale avè nou paske yo t ap ba non. Si toutalè sister a t ap li tout kle, tout pyè yo, m te di m te twouve l bon. M di ou pa ka tout, y ap di w tout pyè presye ou pral mache sou yo. Menm si se dans le spirituel, men fizikman, al gade pou wè ki koulè yo. M t ale m al gade, m di fò m al rechèch. Yo di m ap gen koulè pyè de jasp, ou konprann? Emwod, krizolit, krizopraz, safir, tout sa se pyè presye ke yo ye, mes frères et sœurs, ki vann byen chè dans le monde. Sadonyx, béryl, jacinthe, chalcédoine, sardius, topaz, améthyste. Se avèk tout sa yo nèt, yo pral fè fondman de la ville. Next. En conclusion, la Bible dit que celui qui vaincra héritera ces choses. Je serai son Dieu et il sera mon fils. Sa vle fè m konnen se nan yon konba ke nou ye. Yon moun pa ka al nan syèl, syèl se batay ou batay pou al nan syèl. Paske li di celui qui vaincra héritera ces choses. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, les meurtriers, les impudiques, les enchanteurs, moun k ap fè maji, les idolâtres, moun ki idolatre, ki nan idolatri, tous les menteurs, leur part sera dans l'étang ardent de feu et du soufre, ce qui est la seconde mort. Li kontinye, li di ke celui, on dirait que mèt la rive nan yon lè kounye a, li di, nan epòk sa a, li pa gen anyen pou l wè avèk lòm ankò, li pa gen anyen li ka fè pou lòm ankò. Kounye a, li bay ou lib, baryè lib. Tout moun fè sa w vle avèk lavi w. Li di ke celui qui est injuste encore soit encore injuste. Sa se yon pwofesi sou dènye tan an. E se sèl tan pou yon moun pridan pou pa tonbe. Paske ou ka tonbe, ou pa ka leve. Pa di m pral fè ti peche sa, m a repanti. Paske gon pwofesi ki ekri sou tan, li di moun ki enjis, li mèt kontinye viv ankò dans la justice. Que celui qui est souillé se souille encore. Li di ke celui qui est juste, moun ki jis la, se pou nou pratike la justice. Que celui qui est saint se sanctifie encore. Voici, je viens bientôt, et ma rétribution est avec moi, pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. Heureux ceux qui lavent leurs robes, afin d'avoir droit à l'arbre de la vie et d'entrer par les portes de la ville. Dehors, les chiens, les enchanteurs, les impudiques, les meurtriers, les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Moun k ap bay manti osi. Li ladan. Se pa yon, se yon ti peche li ye, men osi yo nan lis la osi. Moun, pou nenpòt ti bagay, ou wè moun nan, ou pa wè poukisa. M pral, tann mwen, m ap rele w back. Li p ap rele w vre, non. Frè, pa jwe. E si w vle pou pawòl ou gen pwa dans le monde spirituel, ou menm pran pawòl ou o serye. Lè w di yon bagay, bat pwès ou kapab. Si w pa kab fè l, mande eskiz tou, si w pa ka fè l. Ok? Next. Nou tèmine. Voyons le retour de Jésus-Christ, l'enlèvement de l'église. Next, play. Gloire à Jésus. Next, pou nou fini, nou pral fini. Play, play. Nou mèt skip this video. Just next. Do the next. Do the next one. Ale, play. Play. Ba l video. Li stuck, li freeze. Ok? Ah, bon. Anyway. Sa gentan vrèman, video a bay pwoblèm. Nous arrivons à la fin, mes frères et sœurs. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. N ap viv dans des moments qui difficiles, mes frères et sœurs. Men nou gen pou devwa pou nou fè levanjil pou nou sove. E menm jan m t ap di l maten an, si yon moun ou pa sove, ou pa konn kote ou prale. M pa konn sa w ap fè si w pa sove. Èske tout moun nan sal la, tout moun nan sal la aksepte Jezi deja? Pa gen yon moun ki pako gen Jezi, ki ta renmen vin pran Jezi. M espere ke tout moun nèt yo aksepte Jezi. Paske des temps de détresse ki genyen pou yo vini. E sa n ap di yo ka rive a nenpòt kèl lè, mes frères et sœurs. Nan lèvman de legliz, pwofesi tout akonpli nèt pou legliz la kapab anlve. E se son des sèvant, e menm timoun kounye a ap fè sonj sou anlèvman de legliz. Menm ti bebe, timoun piti. Se pa menm ti sè, ti pitit ou a t ap di yon lè tande nan zòrèy k ap di, Jezi ap vini, konsa? Yon bagay konsa? Jesus is coming. Timoun. E menm ankò, ti pitit sè jodi ankò, youn nan ti gason yo, li t ap esplike m yon lè, ke youn ap, k ap di, li rete l ap, l ap reflechi, kisa k pral pase aprè tan sa a? Manman di, men sa w vle di? Non, tan sa a menm, paske li gen pou l pase, kisa k pral gen aprè? E ti pitit la kòmanse ap kriye, de ren dlo nan je. Sèvant la t ap esplike m. M pa sonje tout lòt, tout istwa nèt. E mes frères et sœurs, moun ki kapab fè levanjil se moun konsyan de choz sa yo. Sa w wè m ap di yo a la. On moun gen dwa pa pran yo serye tou, ou gen dwa just, se just mesye sa yo vini vin fè showbiz, vin fè show off pou yo ka parèt frè. Frè, you don't know me. Mwen menm, Se pou m kache nan yon ti kwen pou m chèche Bondye. M mande madanm mwen. M di se pou mwen menm, si Bondye te voye m nan yon domèn pou m fè biznis pito, m pa t bezwen pèsonn konnen m, m fè levanjil mwen m al nan syèl. Dayè preche levanjil li tèlman bay moun ènmi, m vin wè se pa yon bagay kòmsi ki twò agreyab ke li ye, m plis te anvi met mikwo atè epi m fè yon lòt bagay. Men m santi si m pa fè sa m ap fè a, m echwe nan lavi m. Menm lè m ta reyisi sou latè, m santi ke m echwe. Se sa m santi anndan m di m. Li di m, menm lè w ta gen milyon sou latè, si w pa fè sa w ap fè a la, ou echwe. Paske chak moun vin sou latè pou yon bi, pou yon misyon, pou yon purpose ke Dye ba yo pou yo vin akonpli sou latè. Ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab ba w onksyon pou w anlve. Ke Bondye kapab ba w yon kè ki fikse sur l'éternité. Ke tout sa ki te atache lavi w aux choses matérielles de ce monde. Alelouya, tout espri madan Lo ki te nan lavi w se pou yo brize au nom de Jésus de Nazareth. M pa di w pa travay, al lekòl se trè byen. Nou bezwen travay, al lekòl se trè byen. Men jan m te di yè a, fè ekilib nan lavi w. Fè schedule, fè tan w, sa se moman de priyè m. Pèsòn pa pran nan men m. Ou wè lè w rive yon lè w respekte schedule la, menm moun kounye a ap respekte schedule ou kounye a. Y ap rele w, y ap di w, ah non, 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 nan lè sa l nan lapriyè, m gentan konnen nan lè sa l ap priye m p ap rele l. Kounye a li menm vin respekte l. Pou chèche Bondye. Que Dieu vous bénisse. Ke Bondye gade nou. Jodi a se la fin de cette conférence. E se yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. E wi. Kounye a, an nou fè yon priyè. An nou pran kesyon, an nou kanpe, nou fè yon priyè. Anvan nou pran kesyon. Alelouya. E si yon moun ta renmen pou nou priye tou, an nou vin devan, an nou priye ansanm. E pa paske m pi bon, e pa paske w pi bon. Vin devan pou nou priye ansanm. Paske des choses, des moments terribles viendront, s'abattront sur la terre. Legliz dwe anlve. Chè Senyè, kenbe men m, ede mwen rete. Nou mèt ajenouye non. Moun ki pou priye, nou mèt mete nou ajenou. Mwen bouke, fatige. Tèlman loraj nan fènwa, ede mwen pa bezwen kenbe men. Chè Senyè, fè m rive. Lè solèy la kouche e nwit la apwoche e tout lavi mwen va fini. Ede m pa regrete nan ou sèl mwen konfye. Kenbe men m, chè Senyè, fè m rive. Alelouya les hommes de Dieu pastè Valcin pa frè M bòdè Mardochée lòt pastè ki nan sal la ann leve vwa nou ansanm an nou priye pou frè nou sè nou an nou priye osi pou pwòp tèt nou alelouya Céleste Père en Jésus Christ Père nou beni non w nou leve non w nou egzalte non w nou di w mèsi pou se moman pou se jou de konferans Papa menm mwen menm ki t ap pale a m pa epanye de sa ki pral yo si m pa pratike sa m ap di yo chè Senyè. Papa, m vin mande w gras pou lavi pa m dabò, e m mande w gras pou pèp ou. Si gen yon moun la ki te genyen, chè Senyè, yon obstak nan lavi l pou te anpeche l monte pou l ale nan syèl, pou te anpeche l anlve, pou te anpeche, chè Senyè Papa, alelouya, pou li kapab ale, chè Senyè Papa, a la ta rankont. Si ta gen yon moun ki ta atache aux choses de la terre, avèk travay, avèk bagay de ce monde, chè Senyè. Nou mande w tanpri, Pè, ou va debarase lespri l. Touche lespri, o Dye, le frè Marco. Touche lespri, chè Senyè, papa sèvant ou sè Emmanuela. Touche lespri, chè Senyè, la sè Guerdy. Touche lespri, alelouya, la sè Carline Neptune. Touche lespri, amèn, la sè, alelouya, Guerda. Par la puissance de ton Saint-Esprit. Papa, ba yo gras pou y al nan syèl. Si gon bagay ki atache yo a latè, Papa, se pou yo detache. E pou yo detache pou y al nan syèl. Sa k dwe sove, se pou yo sove. Sa w te destine o syèl. Ke latè pa ka kenbe yo. Ke latè pa ka kenbe yo. Ke latè pa kapab kenbe lespri yo. Ke latè pa kapab kenbe nanm yo. Ke latè pa kapab kenbe, amèn, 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 lavi yo. Ke latè pa kapab kenbe yo, chè Senyè. Nou mande w pou prezève yo. Nou mande w pou kondwi yo. Nou mande w pou mennen yo. Nou mande w pou gide yo. Nou mande w pou, amèn, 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 amèn. Pa kite sediksyon mond sa. Pa kite ilizyon ki gen nan mond sa, chè Senyè, pote yo ale. Pa kite, amèn, van ilizyon, Papa, pote yo ale. Men fè yo gras, Senyè, Papa, pou yo kapab fè pati de sen ki vont anlve, ki vont aller à la rencontre de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, chè Senyè. Papa, alelouya. Mwen mete anndan sèvitè w. Alelouya. Yon fe, yon flam ki relache anndan l. Tout sa ki ta anndan l ki ta anpeche l fè levanjil la. Dans le nom puissant de Jésus. Ke fe w, papa, quelque chose nan sa m gen lavi m nan, sa m gen nan lavi m nan. Papa, pataje, mwen pataje ansanm avèk li. Quelque chose de fort, quelque chose de puissant, quelque chose de fort, quelque chose de puissant. Alléluia. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Seigneur, alléluia. Nou mande w tanpri, alò ke m touche, donk nou va kominike avèk lespri l, quelque chose de powerful qui va changer, qui va shifter lavi l, qui va shifter lespri l, qui va shifter, oh Dieu, nanm ni, chè Senyè Papa. Ba l flam pou l fè levanjil. Senyè, nenpòt sa k t ap fè l kriye, nenpòt sa w wè ki ta tounen yon obstak pou lavi l, chè Senyè, kase kòd yo, pete chèn yo, brize lyen yo ki ta kenbe lavi l. Papa, m si syèl. Papa, l ka fè tout bagay. Men sèlman, Papa, sèl nan syèl, li pa ka pa ale nan syèl. Nenpòt sa k ta rive, chè Senyè, Pè, mwen siyen, mwen sele, mwen remèt ou nanm sa, mwen remèt ou nanm sèvant sa, chè Senyè Jezi Kris. Se paske w wè l renmen w, paske w wè l gen kè pou l ta sèvi w, paske l gen kè pou l kapab chèche w, chè Senyè Papa, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par son sang qui a été versé. Amen, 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 amen. Au nom de Jésus de Nazareth, par la puissance de son sang qui a été versé à la croix du Calvaire. Chè Senyè, relache yon feu, relache quelque chose, chè Senyè, ki pou fè lespri sèvant ou fikse sur l'éternité bienheureuse, ki pou fè l fikse sur l'éternité. Amen, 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 amen. Les choses de la terre p ap kapab kenbe lespri l. Les choses de la terre p ap kapab kenbe lavi l. Les choses de la terre p ap kapab kenbe l. Dans le nom de Jésus de Nazareth, par la puissance de son sang qui a été versé à la croix du Calvaire, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Sè Vadi, sè Vadi, ou mèt vini, m ap priye pou ou. Alléluia. Par la puissance du sang de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Au nom de Jésus. Père, par la puissance de ton sang qui a été versé. Père, nou beni non w, chè Senyè, pou ta servante. Alléluia. Pè, nou wè devouman. Ou wè, chè Senyè, Papa, zèl ke l gen anndan l pou l fè levanjil. Pè, mwen mande w pou ilimine zye kè l, pou ilimine zye lespri l, chè Senyè, Papa. Alelouya. E mwen deklare latè p ap kapab kenbe l. Latè p ap kapab kenbe l. E tout pwisans enfènal, tout pwisans, alelouya, ki ta sòti pou kenbe lavi l, ki ta kenbe, alelouya, syèl li an kaptivite, nou brize yo. Mwen deklare syèl pou nanm li. Mwen deklare syèl sou lavi l. Se sèl nan syèl li ka ale. Sèl Bondye l ka sèvi. Sèl nan syèl li ka ale. O non de Jezi de Nazarèt, par la puissance de ton sang qui a été versé, au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Lè solèy la kouche e nwit la apwoche e tout lavi mwen va fini. Ede m pa regrete, nan ou sèl mwen konfye. Kenbe men, chè Senyè, fè m rive. Mete men nou mèt kanpe sou pye nou. Alelouya. O non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Si w santi pou kouche toujou, sèvitè, ou ka toujou kouche. Alelouya. Men lòt moun kapab kanpe sou pye yo. Mwen siye syèl sou nanm ou o non de Jezi. M deklare ke sèl Bondye ou ka sèvi o non de Jezi. M deklare nenpòt van ki ta mennen w nenpòt kote a.